ou p ap travay, w a depo bondò. Ou pa posede menm slip, se fanm nan k achte l ba ou. Bon, semèn sa la, bon, ou wè pou tas la w pran la. Fednaelle te gon pake slip li t achte pou ou pou fèt ou, li kenbe l. Hein? Menm slip Lion pa gen. Ou menm k anba live la, si w ka tag Lion pou mwen, tag Lion pou mwen, paske yon bòbòt, quelque chose à considérer. Wi, nan moman an la, Lion ap fè gwo jalouzi. Men ou konnen nou pa ka pa pa lalwa lan tèt Lion, paske Lion se yon ti bebe li ye, k ap jwe dans la cour des grands, men Lion bezwen mete yon sètèn prensip nan vi l. Lion, vini m pale w, ti frè. Ou pa ka gon timoun konsa nan men w tankou Fednaelle, men lajè wonn kou l, men lajè bout anba l, hein. Yon Fednaelle ki vyann, hein. Yon timoun li pral lwe kay, yon kay 8000 dola, menm 100 dola ou pa gen non. Fanmi tifi a k fè w kado 3000 dola pou mete pou leve w wont. Ou chita tout jounen se mete yon vye chapo mayas nan tèt ou ap fè foto. Se foto te vin fè sou latè. Èske relasyon konn rete pou se pou relasyon konn an sans inik? Ou pa ka nan yon relasyon pou relasyon an sans inik, se sèl kòb Fednaelle ki depansab. Alexandre Bank, yo chita la, y ap peye w pou Pretty Boy. Menm yon bon zonyon ou pa ka fè. Sa di, ou gen fanm nan lanmou, ou fin fè tout sa w ta fè, e ou te konnen since the beginning. M pa la Fednaelle since the beginning. Share live la, envite 2 moun, envite 3 moun. Wi, Lion fè plis foto nan relasyon ke l al chèche yon travay. Li fè, men sa m ap di w. E se pa sèl Fednaelle ki pran nan kou pa konprann sa non nan kominote a. Share live la, envite 2 moun, envite 3, se pa sèl Fednaelle ki pran nan kou pa konprann sa. M gen anpil limena nan Boston la k ap wi. Fednaelle di m li kòmanse byen pwòp. M pa 22 zèdtan m ap pale a Fednaelle, Fednaelle di m li kòmanse byen pwòp pè Jojo. Bon timoun, timoun yo watè la, l ap chanje daypè nan bouda timoun yo. Timoun yo benyen benyen la, l ap fwote timoun yo. Timoun yo benyen manje, timoun yo pa vle manje, l ap fòse yo manje. Ou kòmanse byen pwòp. Men si w kòmanse kenbe yes ou. Se sa k relasyon, relasyon se yon travay a lon tèm. Fednaelle di m timoun yo mèt poupou atè a la, l ap ranmase l, l ap chanje daypè. Men afè travay la, l pa vle al travay. Paske lè w pa vle al travay, ou pral kreye ce qu'on appelle yon pwoblèm kay patnè a. Paske tout bèl relasyon bèl, se pandan fanm nan pa wè w 24/7, wi, jounen an genyen 24 èdtan ladan l. Leslie François Manigat te di sa nan yon revi, Les pères dans les pays sous-développés sont des visiteurs occasionnels. Gason pa janm nan kay, sitou lè w gen yon fanm de kalib Fednaelle nan men w. Ou pa ka bout de 7 è je l sou ou, 9 è je l kwaze avè w, midi je l kwaze, e w konn Fednaelle se yon timoun ki plen demand. Bon se mesaj ti linèt yo, ou poko wè mesaj Ali Larivière yo. Enben, enben, Lion Bobo t ap tou pran pwazon, retire kò w nan lanati. An, se mesaj ti linèt yo wè, ou vin la ap fè kaka, bon, m pa wè mesaj la di anyen non. Fednaelle di ti linèt konsa, ah baby, m p ap ka vini, m pa vle kote a gen Ayisyen, because yo pale twòp, yo sou, e Ayisyen sou moun wi, Ayisyen se van santi. Ayisyen sou konn lè w pete nan friz. Pete a gon karaktè, pete a gon on prestij. Pete a pa vle dekole, se konsa yo ye. Paske pou Ayisyen, tout ce qui ressemble, ça semble. Kote w wè yo p ap travay la, men y ap veye tout bagay, tonnè kraze m. Vòlè pase lakay w, vòlè bagay Ayisyen pa wè l la. Yo pa janm wè ki vòlè k vòlè l. Men w byen a on moun la, l vin pran chajè telefòn lakay ou a wi. Ou gon mari w ki dyaspora wi, yo gentan rele l, yo di l sa. Sa l ye, yo fokis nan blo moun nan. Ou gon timoun kon. Lè w p ap travay ou sipoze ap bere fanm nan. Gen de mesaj menm lè w ta wè se saliv ou vale. Ou santi w pa ka kenbe jalouzi ap touye w, bwè tafya, fimen bòz. Se pou sa, se pou sa blan kreye bòz wi, pou kalme les nerfs du stress. Pou kalme les frustrations. Ou p ap travay w a depo bondò. Ou pa posede menm slip se fanm nan k achte l ba ou. Bon semèn sa la, bon, ou wè pou tas la w pran la. Fednaelle te gon pake slip li t achte pou ou pou fèt ou, li kenbe l. Hein? Menm slip li ou pa gen. Kounya ou gen foli fè jalou. Se sa m ap di w. Papi medam, sispann pran pòv. Pretty boy, pretty boy nan mouda l. Sispann pran pa, si se te yon gran nèg, gran nèg pa janm ap veye koko fanm. Ale pou ta santi w menm, pou ta gen ti Fednaelle konsa k ap jwe wòl Madonna w HMI, pou ta panse, pou ta lage tout fouk kilòt sa nan men w pou kò w. W ap bouyi fè te, w ap fè te gaz. Enben Lyon, men Lyon, ou menm, a kisa manman w te benyen w la menm? A si yo Doja? Non, non, men se vre. Non, w nève m wi. M pale avè w plizyè fwa, m di w Lyon, mòl kò w. Paske lè w a de po bounda w, se sèl bote w genyen, se pri di bò w ka fè, se posta w ka fè, se ekran w ka fè, ret fè ekran. Ekran w ka fè, se posta w ka fè, wi, se photoshoot ou ka fè, ret fè photoshoot. M twouve w soumoun anpil pou al pran telefòn tifi a, pou al pran mesaj. Ou pa t gentan wè mesaj Gazzman yo, ou pa wè pa Pipo yo. Bon, poko wè mesaj. A se te, e pa Ti Linèt, tande, Ti Linèt tèlman pa gen chans. Ti Linèt, Ti Linèt tèlman pa gen, e mesaj Ti Linèt yo pou wè. Eben, se vre, bon, m ap kite sa. Ou pa wè mesaj J-Beatz yo. Bon, mwen menm pou mesaj mwen gen la kò m fè m mal, wi. Kò m fè m mal, m ap gad mesaj mwen menm. Si w wè, si w wè, tande. Wa depo bounda w desanm ou pa gen anyen. Menm kalson w sou kont Fednaelle. Kounya la ou gen foli fè jalouzi. E sa m ap di w, sispann pran pòv ti medam. Epi l ap goumen tou, l ap batay wi, l ap batay wi. L ap batay. Ou nan eta sa wa depo bounda w, sèl po grenn ou posede l yo. Sèl po grenn ou. Menm yon bon zonyon ou pa ka fè. Ay limenna bò isit la la, gon seri de zonyon y ap mande w a 3 zè di maten lè koko a cho lè yo fin pise. Ou pa ka kenbe konba kounya la menm, e ou menm sa k bezwen rezidans lan. E m konn jenn fanm bò isit nan bay rezidans. Yo sele pou nou asyèt yo di w goute yon kiyè wi. Depi w fè kòlè w pèdi rezidans lan wi. Mwen menm ou wè sa m pase nan Amerika a. Ou konnen w gen foli fè jalouzi. Hein, tout fanmi tifi a lotbò gen foli fè jalouzi. Ou pa entèlijan menm. An tòg te bay. Mwen di m konbyen nèg ou wè k rive nan tòg. Lè lage yon timoun konsa, se yon bistek ki fèt lanati lage yon timoun vyannen konsa nan men w, bere l. Bere l. Bon te dwe sòti ou antre ou jwenn yon nèg sou vant li anndan la se di w di banm banm pran chajè telefòn mwen mesye m eskize m eskize m mesye m ba ou ba men m wi e vre e vre e sa fè m di medam yo pa pran pòv pòv pa renmen lòt bagay se fè jalouzi veye telefòn veye foto. Kote an plen ventenyèm kounye a ou pral kounye a Lion ou pral vin fè m konnen ke Fednaelle se timoun ki bouzen. E lè m tape sou Google qu'est-ce que la bouzanerie adjectif qualificatif épithète de bon koko epi blan an mete on fonetik dèyè l mwap wen men ni wi li mete on son dèyè l wi lè m al sou Google m al tape la définition de bouzen. Bouzen adjektif kalifikatif epitèt de bon poban mwap pa gen de jan w fouye l konsa l sòti mwap e pa vye poban kafou mayete non bon poban.